Yo, sa w ap fè? M pa fè anyen, poukisa? Nan kèk minit ankò m gon ti dam k ap vin tcheke m la wi. A vle di si li vin la m oblije pa la? Ou oblije fè yon deplase wi. Non monchè, pap gen pwoblèm. Depi li vini, ou menm avè l ap anndan chanm nan, mwen m ap chita nan salon an, nan kisa m pral deranje nou? Non, m pa di w ap deranje m nan anyen. Men li t ap pi bon si ou te fè yon ti sòti. Non, pap gen pwoblèm. W ap vin a moun nan epi w ak moun nan ap rantre anndan chanm nan, mwen m ap jis chita la. Ok, pa gen pwoblèm non, m ap rantre nan salon an jis pou m pa deranje nou. E dayè li t ap pi bon tou si m te chita la lè moun nan ap vini. M ap byen wè je kiyès monchè. Li pap bon. Ou mèt ale, ou mèt ale. Paske moun nan ka timid menn. Ah monchè kòman pou li timid la? Bon sèl nou 2 a kap la. Lè fini ou pa janm konnen lap pi bon menm pandan wap antre avèl ma tou wè moun nan. Ou pa janm konnen pandan w avèl anndan chanm nan si pap tou ofri l. Pa jwe monchè, li deja prèske rive la wi menn. Pa rete la paske m pa vle rate kou a jodi a non menn. Paske gratis yo ka deranje w menn, m pral tèlman frape di la menn. Ou pa bezwen tande. Ou mèt ale al chèche moun nan map tann ou. Ebyen ok, m pral jwenn avèl men pa fèmen pòt la paske m pa soti a kle. An bon ok. A kon kon kan kon vire la mwen menm map tou soti. Ebyen pa gen pwoblèm. Yeah. Wè jodi a fòm gen kontwòl sa ka fèt la paske misye tèlman djòlè. Ey kote m ta kache la menm paske misye jodi a fòm dekouvri èske sa misye konn ap di m yo se vre. Bon bon banm met kòm anba kabann nan pito. Kòman w ye? Mwen byen. E ou menm? M byen wi. M kontan anpil wi paske w vini. E fò m di w, sa fè m plezi. E fò w ti ret tann mwen la paske m pral fè yon ti sòti. Ou pa bezwen pè, se sèl mwen ki la. M pral achte yon bagay pou ou pou bwè. Non, ou pa bezwen fè sa non. Jis di m sa w ap di m nan pou m ale paske m pa ka rete anpil. Poukisa w fè sa konsa cheri? Se pa mwen w te vin wè pou w desann kabann nan. Ban m leve w mete w chita. Non. Pa manyen m, epitou, m p ap chita. Di m sa w ap di m nan pou m ale. Non, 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 non. Non! Oh oh! M pa fout di w pa manyen m. M pa t vini la pou sa. Non! Oh oh, premye fwa w jwenn avè m epi w bezwen kouche. M pa t fè bagay konsa. Eskize! Ou pa bezwen fache. M al fè yon ti tan, m pral pran ti mete w deyò. Oh, e kote ki kan vini? Oh, apèn m antre la menm. E vre? Sa w fè? Ah, monchè, byen pase, monchè, agoch adwat menm. Ou konnen Dodji menm. A vle di w fin a manzè. Ah, monchè. Voye manzè ale souf. Alèz. Ey, chwe m pa kwè. Sa fè w pa kwè menm? Bon, m pa kwè, ay di w di m voye manzè ale souf. Menm pou kapòt yo, m poko retire atè a menm, sa w ap byen gade la. Chwe m pa kwè non. Bagay serye m pa kwè nan sa w di m nan menm. Bon, ou pa kwè nan chwe? E pa kwè m pa kwè nan ou, m pa kwè kòmsi jan w di m frape manzè agoch adwat, ou voye manzè ale souf, e nan sa w m pa kwè. Ah monchè, bon, te konnen se kwa a te kwit menm. Byen pase, byen pase. Monchè, chwe m p ap ba w manti. Jodi a m kenbe w wi nèg, m te la, anba kabann nan m sere. Tout sa k fè bon manzè fè diskisyon avè w, manzè pa dakò. E ou chye w fè kapòt la.